Bonjou, bonswa tout fanmi, zanmi mwen yo. Jodi a mwen vini avèk yon bon ti resèt pou nou ke kijan mwen fè chokola ayisyen. Jan nou ap gade la, pou nou fè chokola sa, nou genyen kanèl, nou genyen esans, epi nou genyen chokola ki se chokola ayisyen, epi tou nou genyen lèt, nou genyen sik. Apre sa, n ap bezwen yon ti sèl tou piti pou nou ajoute. Premyeman, pou nou al fè chokola sa, jan nou ap gade, nou genyen dlo nou la ke nou mete kanèl ladan, n ap tann dlo a bouyi pou nou ajoute chokola a ladan. Kontinye swiv avèk mwen. M ap tounen ankò lè dlo a fin bouyi pou m montre nou lè mwen pral mete chokola a ladan. Ok, mèsi. Ok, sa se chokola ke mwen gentan ajoute nan dlo a. So, li bouyi. Sa m renmen a chokola sa, li pa gen ma ladan. Li pa gen pyès ma ladan, m pa bezwen koule l. So, kisa m pral fè kounye a? M te gentan ajoute yon ti sèl tou piti. Kounye a la, mwen pral ajoute yon ti sik. Sa se sik mwen ke mwen te genyen, mwen pral ajoute l nan chokola. Ok, mwen fin ajoute sik mwen. Kounye a, mwen pral ajoute yon ti esans. Jan mwen te montre nou an, yon ti vani esans, mwen pral ajoute ladan. M pa bezwen mete yon pakèt, mete yon ti esans. Ok, kounye a la m ap bwase l pou mwen melanje la sik la avèk esans lan. Ok, so m ap tounen ankò, m ap kite l fè yon ti bouyi, m ap tounen ankò pou mwen montre nou lè mwen pral mete lèt la ladan. Ok, sa se chokola lè mwen fin mete lèt la ladan, l ap bouyi la. Ok. Ok, moun mwen yo, sa se ti chokola sa ke mwen te pote pou nou jodi a. Se yon bon chokola ayisyen. Avèk yon bon pen ayisyen bò kote l. So, mwen di mèsi a chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Pa bliye bay videyo a yon like, comment, share, epi subscribe avèk channel la. N ap wè ankò nan yon pi bèl videyo. Bye!